Gina Sincère, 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 Loudina Sincère, se imaj ti demwazèl sa ki fè vrèman le tour rezo sosyal yo. Donk, sou zam ki nan men l, li rale sou lòt kanmarad de klas li. Men Loudjina vini nan radyo a la maten an pou l esplike ke jan yo pran l lan, se pa sa l ye egzakteman. Li plis fè konprann ke se ta yon mizansèn ke yo ta ap fè. Donk, malerezman, direksyon lekòl la pa okouran yon tèl mizansèn. Yo pa t jwenn otorizasyon lekòl la, e yo itilize lekòl la, inifòm lekòl la. Loudjina, ou la, Sincere, ou se konsène prensipal, se ou ki te gen zam nan men ou, pale a popilasyon an pou esplike rezon ki sa k kache dèyè inisyativ sa. Bonjou. Bonjou. M pale pli fò, Loudjina, paske m wè lè w t ap rale zam nan, ou te met fanm nan fanm ou. Donk, ou wè imaj yo, ou wè tout rezo sosyo yo, kote zam ou nan men w, ou rale sou de lòt ti demwazèl. Nan ki espri, nan ki entansyon ke w te fè l? Bonjour tout moun. Jodi a mwen vin la se pou m defann tèt mwen kote ke tout moun ap di se pou gason ke m t ap goumen avèk zanmi m nan. Se pa vre ditou, se yon elèv ki vin avèk zam nan, zam nan se pou ti frè l li ye, se yon zam jwèt. Li vin avè l, men timoun yo toujou ap. Yon elèv fi? Wi. Ki vin avèk zam nan nan valiz li? Wi. Ok. Men. A ki entansyon l vin lekòl lan avèk zam nan nan valiz li? Bon, sa m pa konnen paske li. Ou pa t konnen? Ou pa konn poukisa l vin a zam nan? Non. E ou te konnen l gen zam nan? Wi, paske li te konn vin avè l deja. Li toujou vin ak zam nan nan valiz li? Li te konn abitye a vin avè l, men sa fè yon bann tan l pa vin avè l, e se lendi an la li vin avè l. Lè l konn vin lekòl la avèk zam sa a, sa l konn vin fè? Èske li konn fè presyon sou lòt elèv yo pou fè konnen l gen zam, etsetera, etsetera? Ki jan l konn itilize l oparavan? Non, li pa konn fè presyon sou elèv yo, li jis konn kite l nan valiz li. Nou menm kòm kanmarad k ap fè menm klas avè l, nou pa janm mande l poukisa li toujou vin ak zam sa a nan valiz li? Non. Nou pa t janm mande l sa? Non. Vwala, ou menm ou rive nan yon kafou, ou prete zam nan nan men l, ki sa k kache dèyè entansyon w lan? Entansyon w lan se te kisa? Se pa ke se pa mwen menm ki pran zam nan nan valiz li, se li menm ki di m konsa ke kòm mwen wè w pale tankou yon aktris ayisyèn, vini nou eseye fè yon montaj fim, paske m toujou ap di timoun yo ke m renmen sinema. Kounye a la vrèman vre, m pran zam nan, epi tou nou kòmanse fè fim nan, epi vwala ke talè gen lòt elèv ki t ap filme a, li te kite sou telefòn li, aprè sa n ale, epi tou nan demen, li di m konsa gon kouzin li ki mete videyo a sou estati l. M di l efase l, vrèman vre li te gentan efase l, men gon elèv nan uityèm ane a ki te pran videyo a sou estati l e ki pòs li. Loudjina, yon inisyativ konsa, se yon mizansèn, jan w sot esplike an, poukisa mizansèn nan fèt avèk inifòm lekòl lan? Poukisa se nan yon sal anndan lekòl lan? Èske n te jwenn otorizasyon lekòl la, direksyon lekòl la? Èske l konnen ke nou anbake nou nan sa? Paske m santi ke se yon jwèt y ap fè, paske l renmen sinema. Sa vle di se pa yon bagay yo te fè pou pibliye. Sa vle di se pa yon fim ki fèt kòmsi ki gen yon montaj ki fèt, ki gen yon bagay, se pa yon bagay serye yo ta pral fè avè l. Ou konprann sa m di w lan? Se spontane, se yon bagay spontane. Se tankou mwen menm lontan, avan m te jounalis, donk m te toujou ap fè jwèt avèk ti bagay nan men m, ou konprann? Fè kòmsi m ap fè repòtaj. Ou konprann? Men yon moun te ka pran l, li pibliye l, men ki pa gen ankenn rapò avèk, se pa yon bagay serye. Se sa k fè ke yo pa t bezwen otorizasyon lekòl la, paske pou li, se yon bagay y ap fè, epi pou yo kenbe antre yo. Men ki deyò. Lentansyon vaut l'acte sètèn fwa, e sa fè nan operasyon ki ap fèt sou wout Petyonvil lan, minis enteryè lan, Audin Fils Bernadel toujou nan operasyon yo, ou wè ke yo trè strik avèk yon seri de nèg ki te anndan yon machin. Gen fo zam. Epi ak fo zam. Yo oblije arete yo otomatikman. Paske moun ki pa konn zam nan, depi w rale l sou li, moun k ap gade videyo sa a, fòk li konn zam. Mwen, depi jan m wè Loudina leve revolvè lan, m pa gentan di w sa, mwen di w, m pa kwè zam sa se yon bon zam. Paske l leve l avèk yon rapidite. Èske w konprann sa mwen di w lan? M pa kwè l se yon bon zam. Men, moun ki pa konn zam, ou rale stil zam sa sou li, l ap kraponnen. E sa pou m bezwen konnen, se lòt elèv fi an pou m ta jwenn, pou m konn ki entansyon li ki fè l ap plede vini lekòl lan avèk zam sa a tèl ansèy pou yo jwenn zam nan pou Loudjina prete pou fè mizansèn nan. Èske se te mizansèn nan ki t ap fèt jou a zam nan te vin lekòl la, m pa t ap gen okenn pwoblèm. Èske yo jwenn otorizasyon direksyon lekòl la, m pa konnen. Men Loudjina di manzè ap gen abitid pote zam sa nan valiz li. Si l ap pot fo zam nan nan valiz li, lè l jwenn yon bon tou, oubyen lè l jwenn zam papa l kèlkonk, l ap vin lekòl la avèk li tou. E imajine ki dega l ka fè. Se la mwen mande entansyon an. Donk ou menm ou pa t konn entansyon demwazèl lan ki fè l ap plede vin lekòl la zam nan. Ou pa konn poukisa. Nou pa janm mande l poukisa. Non. E nou pa janm denonse sa tou nan direksyon an. Non. Atèl ansèy nou.